Sa se istwa Liza. Lè Liza fèt, aprè de twa zan, manman Liza mouri. Papa Liza vin oblije marye avèk yon dam. Men dam sa a, avan l te rankontre avèk papa Liza, li te gen yon mari, e mari a te kite l pou yon lòt fi. E Liza sanble tèt koupe avèk fi ki te pran mari bèlmè l la nan men l. Dam nan pa vle wè Liza poukisa paske chak fwa l wè Liza, li sonje a fi sa k te pran mari l nan men l. Tout kalen ke Liza ap ba li, li pa anvi, li pa vle wè Liza, li pa aksepte Liza kòm pitit li, kòm bèlfi l. Finalman, l vin gen yon pitit gason. Lè ti gason gen 15 an, papa Liza vin mouri. Donk, bèlmè a mete Liza deyò. Lè l mete Liza deyò, Liza ale, l al fè vi li. Epi, li kontinye ap viv avèk pitit gason li. 5 an pase. Liza marye. Liza jwenn yon bon mari. Liza ansent, men madanm nan ki vin fè yon maladi grav. Li pa gen moun ki pou okipe l. Li kouche, l ap soufri. Li mande pitit gason l lan pou l ba l yon vè dlo, ti gason di l pa gen tan pou sa. Lè li ale kay doktè, doktè mande l èske w pa gen moun ki pou pran swen de ou, li di non, li pa gen moun ki pou pran swen de li. Finalman, frè a rele Liza ki se gran sè li, li di silvouplè, èske w ka al jwenn manman m? Enben, lè Liza rive, Liza kòmanse pran swen bèlmè a. Liza mennen l lakay li, Liza ba l manje, Liza ba l bwè. Finalman, bèlmè a vin geri. Li mande Liza padon, li wont tout moman Liza ap pran swen de li yo, l ap kriye tèlman l regrèt tout mechanste ke l te konn fè Liza. Ebyen, finalman, l mande Liza padon. Liza di, wi, ou te yon vye bèlmè vre, ou te yon vye manman pou mwen vre. Men m swete ou kapab yon meyè granmè. Li di, li vre, Liza? Liza di, wi, mwen mari m, n ap tann yon timoun. Epi Liza ba l aksepte mete l lakay li pou yo viv ansanm. Nan lavi, pa janm maltrete pèsonn paske w pa konnen kisa demen ap pote.